Ricardo Adé, Placide, de jwè ke m te challenge, m te challenge leadership yo, m te challenge anvi yo, e nan match la yo montre n tout sa ke m te atann de yo. Ricardo Adé defansivman, patwon defans lan, tout duel ki 50-50, Adé genyen tout. Kik se balon anlè, kik se balon atè, Adé prezan, Adé genyen tout duel sa yo nèt, dènye tak, dènye entèvansyon, Adé toujou prezan pou li anpeche ekip Costa Rica a make. Patwon defans lan, tout sa ke m te vle, la lan entèvansyon, se pa tankou yon Adé k t ap jwe a 50 pousan lan entèvansyon, k ap foure pwent pye, non. Se yon Adé agresif, yon Adé presi, paske lè w agresif, pwoblèm nan se ke dèfwa ou ka enpresi, ou ka fè dè fot, ou ka pran dè karton, ou ka fè yon penalite, tout sa. Pa t gen sa menm, fokis, 100 pousan, presi nan entèvansyon li yo, agresif nan entèvansyon li yo, Adé an mòd patwon nan defans seleksyon nasyonal nou an. E Placide, Placide, Placide ki sove nou nan fen match la, Costa Rica ap pouse, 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 Placide te toujou la ap fè travay li de dènye ranpa, parad aprè parad, 6 parad nan match la, 6 parad trè, trè enpòtan. E kolektivman, pou n bouche espas, pou n anpeche ekip Costa Rica jwenn do nou, paske yo te fè n anpil mal nan apèl an pwofondè yo. Nou te vin avèk yon blòk ki t on ti jan pi ba ke dabitid, ke m vrèman, vrèman apresye, paske blòk wo sa t ap deranje m. Blòk ba sa vin anpeche yo jwenn espas nan do defans nou. Men e pa sèlman sa, se disiplin nan. Disiplin ant Lacroix avèk Delcroix, disiplin ant Orcus avèk Adé, ou santi ou te gen yon ekip nasyonal ayisyèn k ap kominike, yon ekip nasyonal ayisyèn ki la k ap eseye fè maksimòm ni pou li fè match la difisil pou ekip Costa Rica. Costa Rica a tout sa ki te rive kreye, e lè yo rive kreye, ou gen Placide nan kan.